pa fòse m fè tout sa ke ou vle. Lanmou deja deside. Barikad yo twouble m, santiman m pa. Ki rapò w gen avèk li a? Bò biwo, li di konsa n ap rele w, n ap manje, bagay ekstraòdinè. Ki rapò? Ou rekonèt li? Se parenn Ana, cheri. Se yon lòt istwa. Se parenn. Cheri, se yon lòt istwa. N ap pale de sa. Ok? M pa konprann non. M pa renmen mouvman non. Non, n ap pale de sa, cheri. Se yon lòt istwa. Se parenn Ana. Ok. Alo Beverly kòman w ye pitit? Epa m pa janm tande w hee Depi maten la m leve lakay la baz m pa gen okenn pwogram Bon papa m pa konn kote l fè non pitit Ou toujou ap mande pou li tandiske mwen panse a pè sa anpil pitit. Sè dènye tan mesye sa tèlman bay moun pwoblèm, li bezwen kann tout sa ap regle, e w pitit ou konnen granmoun sa yo gen defo. Kèk fwa fatige, e mwen k pou di w kòman m santi m baz. Mwen santi m fatige, pase m pa ka rete lakay la tèlman, ou konnen dèfwa te pou fè yon bagay, tout bagay ki te piti yo menm yo pran l gran. Mwen konnen. M reziyen non, m abitye avè l. E depi m piti m ansanm avèk li, m pa janm jwenn manman okenn moun. M gentan twò alèz avèk mesye sa pitit. Malgre w konnen li gen defo. N ap sipòte yo. Kòman manman w ye baz? M konn sa. Li toujou ap baw pwoblèm nan? Humm. Pitit mwen menm menm nan pa mete avèl. Cheri kòman w ye la? M anfòm wi papa. Oh e pa tan andedan an? Wi e m tap ou konnen linèt sa m gen kèk tan la e m ap fè neglijans e m pa mete l nan zye a bon jodi a la m a dekou. Sak pase apa ou pa al lekòl? Kot kot lekòl la? Semèn sa a, pa t gen lekòl non papa, m pa t janm di w sa. Nou te rete pou nou prepare egzamen. Ooh ok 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 ok. Okontrè se yon zanmi m t ap mande kòman afè lekòl la ye. Paske lekòl la se li k avni w. M konnen papa. Fòk ou kenbe lekòl la la. Wi. Si Oh oh. An palan de sa papa, m wè w rete tou kanpe w pap chita? E soti talè w soti la? Soti m pa soti la, m pral kote kote patnè a lòt bò a la paske nou gen yon nou gen yon travay ke nou pral fè. Bon papa, e pa ou mèt chita, e pa m gen tan pou mwen, m gon bagay pou m di w depi avan yè, ou pa janm pale avè m ankò. Sa k pase? Ooh cheri, kesyon, bon apa ou bon m achte bagay sa pou ou ou banm itilize l. Wè. Pa bezwen, se mwen ki mete l la papa. Ou mèt pran banm mete l sou tab la, se mwen ki mete l la papa, pa bezwen pale pou li. Wi pitit fi m. M gon bagay pou m te di w papa, men m pa t janm gen chans pou m di w li. Sa k pase? Paske w konnen tout tan chak fwa pou nou pale, swa w toujou ap ede m pou yon bagay, toujou ap fè kòlè nou pa janm gen tan. Men w konnen se enpòtan tou, paske depi avan yè sa ap travèse m. Papa, depi lè m leve m toujou jwenn ou avè m, ou grandi m. M toujou wè kòmsi matant mwen lòt moun. Men kòman fè m pa janm wè manman m papa? Depi maten manman m pati pa kite anyen pou moun manje, m tou grangou grangou m nan. E vre wi, depi maten w leve moun nan pati pa kite anyen pou ou, tou grangou grangou. Ou ap rele l ou pa ka jwenn li, li pa kite anyen, leve maten pa fè anyen kite pou moun manje menm. Ah. Èske sa papa m li sòti? Men kòman l fè sòti li pa di m anyen menm, li pa kite anyen pou moun manje. Ak ki moun li dwe sòti la? Ana. Wi. M ap deyò la, e pa e lò, m panse ou pa di mwen. Ah, tout grangou grangou m nan la. M pa non pli. Ou vle kote y ap pral grangou? Ou pa m pa grangou menm. Grangou la. M panse a manmi ou pati ou menm. M pa sòti non, kot manmi? Li pati. Ou pa fè anyen? Non, mwen m panse ou fè mwen. Kòman mwen fè a? Fò w fè, ou pa fè anyen. Gen bagay nan kay la ou pa fè pèsòn anyen menm pou n manje. Oh, yo mwen pa konn fè anyen menm. M konn fè, men se fanm ou ye. Sa l ap di m la? Ya, e fanm ou ye pou fè. Ou gentan vin la w ap plenyen, ou grangou. M grangou. Men manmi, manmi pa ka la chak jou pou l ap fè bagay ba nou manje non. E ou k la, fò w fè tou. E ou menm, sa w fè nan kay sa? O mwen menm gason m ye. M gen itilite mwen, m gen bagay pou m fè. Wè tout bagay sa w gaye la, ou pa ranje yo. Ou pa fè anyen nan kay la. Ou leve w byen fre, demwazèl ou ye. Ou leve w leve a tout bagay grangou a wi. An sa w di mwen non. M grangou nou t ap pale de bagay ki nan kay. Pi la leve w afè grangou. Ou wè yo pa retire yo. Men men. Talè, talè. M ap fin bay. Depi w leve m konnen w toujou grangou. M pa di moun fè m non. Menm si sa, men yo pa toujou fè w. Men yo met bagay anndan kay la, yo met bagay anndan kay la pou manje. Sa vle di depi yo pa gentan fè l, ou menm ou ka fè l. E ou menm? Ou pa konn fè anyen ou menm? Manman w leve lè w fè yon bèl. Poukisa ou fanm kay ou tifi nan kay la? Ou pa gen sa pou di m. Si manmi m pa la, se nòmal pou fè yon bagay pou nou manje. Mwen m pa grangou non mwen. E de manman m ap pale ki pa fè manje m wè ou pran lapati. E a ou ye tou? E manman m tou lè de a li ye. Ap di manman li ye. Manman m li ye. Di manman toujou konn. Bon li ka plis manman m ke ou menm ye mwen la. Mwen genlè m plis renmen l ke ou. Monchè fò m toujou konnen. Tou grangou. Mwen m al travay. Se pa travay l al travay, m pa gen pwoblèm. Papa m, papa m menm, l al travay, manman m gen dwa se yon lòt bagay l al chèche, men ou menm, degaje w pou fè manje, pou n manje anndan kay la. Ou toujou leve yon grangou, se plenyen bay moun. Ou toujou konnen. Ou fè moun pale anpil. E sa w fè? Ou ban m kout ba la? Degaje w al fè yon bagay pou manje. W ap cho wi. Hum, gwo dosye la. Cheri, kesyon manman an, ou gen manman. Men e kòmsi ou pa gen manman. Paske e pa sèl mwen menm ki fè w. M konnen papa. Ok. Men pwoblèm manman an, depi lè manman w te, kò pa lopital la menm, depi lè manman w te fèk fè w la, manman w te vin. M pa raple m non ki diskisyon k te vin pase, bon li te vin vire do l ale, kounye a mwen menm ki te bezwen yon pitit fi e m potko gen timoun lè sa, kounye a la m te tou angaje m ansanm avè w. Sa vle di se mwen k manman w, se mwen k papa w. Se mwen ki grandi w, ou konprann, men manman w la wi, manman w la men sof ke humm bon m pa konn kote l ye. Men manman w la sou latè. Men papa, si w pa ta mete moun chèche manman m. Ala pwoblèm, ala pwoblèm. Chèche manman w ou? Wi, m sonje manman m anpil. M ta anvi wè l. Wi paske mòso manman nan lavi se yon gwo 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 bagay li ye. Gwo gwo bagay. Men sepandan tou, gen de manman ki konn pote anpil neglijans pou pitit fi yo. Papa yo konn di papa gwo vagabon, se vre papa gwo vagabon. Men gen de papa tou ki konn tèlman pran pitit yo o serye, ou ka menm panse ke se li ki fi a tou. Men menm ke l pote neglijans papa, fò m rekonèt li. M pa di m engra, pa di w fè anpil bagay mwen depi lè m timoun. Men fò m konnen l tou. Se menm jan m pa t rekonèt ou, m t ap mande pou ou. Ouff! Pwoblèm, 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 pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, paske kounye a la, kisa n ap fè? M pral, m pral, m ap pran sa sou responsablite m. M pral ede w chèche manman w, paske manman w la. Manman w la, paske manman w gen lòt timoun wi. Men w pa pran sou responsablite papa, depi ki ane? Depi ki ane? Mwen menm fin gran kounya. Bon ki afè se kounya la menm ou vin mande bagay manman an? Dat wap viv avèm la bon san manman. Dat wap viv avèm bon san manman. Paske kounya la mwen gran, m ase gen lespri kounya, menm ke w pa ta al avèm, m ka chèche konnen l pou kò m papa. Ah ou pa chèche konnen l pou kò w? Wi. Bon ou pa konnen l ou pa chèche konnen l pou kò w? M ap mande, depi w konn non moun nan, ou gen foto l. Ah! Ou ka gen nenpòt 20 moun ki rele menm jan konsa wi, ki siyen menm jan konsa wi. Men papa depi gen foto a ou pa ka pèdi moun nan, ou pa ka pèdi, w ap jwenn moun nan papa. Timoun nan mande pou yo mande. E mwen menm. Enben, kisa n ap fè? E, ok. Kòm ou pale sa avè m la, ou pa byen fatige w, e m p ap kite w sèl. Nou pa chache manman a de paske manman sou latè. Manman sou latè. Epi sa ke, bon, ou di yon bèl bagay la tou wi, paske Manman gen lòt pitit. E manman gen pitit gason tou. Ou konprann sa ka rive ou fè rankont avèk frè w san ke w pa menm konnen menm. Ooh lavi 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 men pitit fi m se pa fòt mwen paske nan kondisyon an se manman ki te deplase. M konnen, m ta renmen sa chanje, gon pakèt timoun ki grandi san manman, san papa nan sitiyasyon sa. Ooh lavi lavi enben pa gen pwoblèm non pitit fi m se te ti koze sa ke nou t ap fè. Wi men sa vle di papa kote w pral la? Non m pa di w m ap rive kote mesye yo la paske nou gen yon travay pou nou fè. M ap retounen wi. Epi n ap kontinye sou dosye manman paske jan w di a fò nou chèche konn manman. Fò nou chèche konn manman. M ta swete w pran sa an chaj. Wap manje maten an la? Paske m parèt la e nan telefòn sèlman m te wè w. Ou poko manje maten an non? Pa sa tèlman m dòmi m konn tòpi a mwen. Lè m gen pwoblèm, m pa manje. Waw. M swete w jwenn yon solisyon a sa papa. June! Cheri! Vini m pale w pitit mwen, vin jwenn manman w. Ooh, gad jan manmi m bèl. Eh bon, ou konnen, manman w son bagay konsa li. Ya. Manmi chouchou, kòman w ye? Kòman w ye pitit mwen, kòman w ye? Mwen byen, se ou menm. Kòman nwit lan te ye, ou te byen dòmi? Ou deja wè jan figi m fre a, m byen dòmi man. Anben, e konsa, depi w kay manman w, se konsa manman w ap pran swen w. O ya. Ya, manman w ap pran swen w. Ni mwen tou, pa egzanp, m bèl, m fre pandan w nan kay la. Ah, ou menm ou tèlman bèl, m si gon bagay ki plis ke bèl, m ta mete w sipèlatif. Ya, paske m pa konn sa m ta di ankò. Pitit mwen avè m, kè m kontan, kè m kontan. Ou konn de kisa n bezwen pale maten an, pitit mwen? Ou konnen kote gen granmoun, toujou gen lòd. Ya. Bon, ou te di m ou vini, se travay ou voye w tou prè m nan pou vin travay. So m byen kontan, manman w akeyi w, ou lan kay lan avèk mwen. Bon, ou konn sa m swiv, ou konnen granmoun toujou ap swiv. Non, konsa vre. Mwen wè ke ou pa al travay. Ou pa al travay. Sa k pase pitit mwen? Sa k pase w lan travay lan? E pa yo revoke yo revoke w? Non, yo pa revoke m, se schedule travay la k moute desann. Ok. Konnen nan moman an travay lo slow. Ki vle di, ou te konn jwenn oparavan, m te konn fè 5 jou travay. Kounye a li pase a 3, 4 jou, l ap dekwat, li sot nan 4, li pase nan 3, li desann avèk 2. Ki vle di mwen menm, m te panse bagay yo t ap prale pi byen pou mwen, epi ofiyamezi m wè se dekwat travay la ap dekwat, m pa ka ale souvan, se sa k koze pwoblèm nan ki fè w wè m la souvan m pa al travay la. Ou kwè sa w di manman w lan e verite pitit mwen? Ou konnen manmi cheri m pa konn ba w manti, m pa gen okenn rezon k ta pou fè m ba w manti. E sa m panse ou pa dwe bay manman w manti paske m konnen w lan travay la lontan. So, m pa panse ou ap bay manman w manti. Bon, de tout fason ou konnen. Bon, e granmoun ou ye, sa w di m nan m asepte. Ou konnen kisa m bezwen pale avè w ankò? Depi w vin nan kay lan, m pa tande w ap pale a madanm ou, m pa tande w ap pale a pitit ou. Sa k pase? Ou pa pale avèk yo, ou pa tande yo? Sa k fè w wè m pa rele moun yo souvan an? E pwoblèm afè lajan an wi. Paske w konnen travay la pa full time. E mwen k manman e mwen k papa. Kounye a lè l vin di tout bagay sa yo ah men monchè. Kòmsi la pou lè manman vin la li pral jwenn tout kòmsi lanmou pitit ou nan banm la non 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 ah ah janm wèl kanpe a la si l ta banm lanmou a 100% li pral separel 50 pou manman 50 pou mwen bon se vre manman enpòtan se vre men m gentan fè tout etap sa yo avèk yon timoun konprann pou se kounye a la poul bezwen konn manmanl eeyy Jezi Mari Jozèf. Non, m konn kisa m pral fè. Paske timoun, ki laj Nadi? Nadi bon nan laj avanse, sa vle di ke se mwen menm ki grandi l, mwen ki fè tout depans sa yo, kounye a la, apre sa manman ki pral vini, ki t ap fè banbilaj li, kounye a li pral prèt, li pral jwi pitit fi m. Se manman li ye se vre men La sosyete na fè ekskize m paske m pap kite bagay sa rive bon bon banm met deyò e Nadi. Wi papa. Map vini cheri. Ok. Ok bye. Wouyy letènèl bagay sa domine m bagay sa domine m bagay sa domine m li domine m antoulèka. Ok. M pa gen anpil kòb, lè ti kòb la parèt, yon ti jan piti, sa pa vle di m p ap voye lajan pou yo non, men plis m rele yo pi souvan, se plis fò m voye kòb. Ki vle di m pa kenbe yon dyalòg long ansanm avè yo, osito m gen yon ti kòb pou m voye pou yo, m ap rele yo. Men se pa yon pwoblèm ki prezante m gen ansanm avè yo ki fè w wè m pa rele yo fasil la. Ou kwè sa w di manman w lan e verite pitit mwen? Se sa manmi, ou konnen m p ap ba w manti. M pa kwè sa. M pa kwè se verite paske pitit mwen tande, m konnen w pa gen pwoblèm kòb. M konnen w pa gen pwoblèm kòb. W ap travay lontan, but m konnen w pa gen pwoblèm kòb. La a, m sispèk gon bagay wrong ou gon bagay w ap kache m. Paske m panse w ap travay lontan ou gen kòb. Ou gen kòb pou te kyè, pou te kreye kay ou, pou te kyè fwaye w. Lè fini tou konn sa k pase? Ou pa janm fè m pale a madanm nan. Ou pa janm fè m pale a pitit mwen. Gen konbyen tan w la, m pa tande w ni w pale a madanm nan, ni w pale avèk Sòsòn pitit mwen. E moun sa yo konnen pitit mwen, m pa negosye. So, m ta renmen pou fè m pale avèk yo. Pou ban m nimewo telefòn madanm nan, pou m rele l, paske fòk m rele l, fòk m pale avè l. Anben, n ap jere sa. Kòm m gen yon randevou m pral sòti la a, osito m vini, m ap ba ou nimewo a, m ap mete w an kontak ansanm avè yo, e la ou pral wè ke se pa yon pwoblèm m gen avè yo. M t ap kontan anpil, paske m bezwen pale avèk yo, paske m pa vle pou madanm nan al pran m, pou l ta panse se mwen k ap sitire w, paske w vin lakay mwen, e manman m ye, ou konnen, bèl fi avèk bèlmè, ou konn kijan sa ye. So mwen menm, m ta renmen lè w vini pou ban m nimewo a pou m rele l pou m pale avè l. Paske fò m fè l konnen w avèk mwen. Ou konprann? Fò m fè l konnen. Byen ke m konnen ou di l sa wi, men mwen menm m vle sa soti nan bouch mwen pou m fè l konnen w avèk mwen pou tèt li ka poze. Èske w konprann pitit gason m? M pwomèt ou. Ou konnen granmoun, kote granmoun ye, gen lòd, ap gen mwens dega. M sipoze se pitit mwen, se mwen k pou jere w, se mwen k pou jere, ede w jere fwaye w, pou w kapab viv byen. Oke pitit gason m? Oke manman, Dakò, n ap jere sa. Oke cheri, m ap tann ou ban m nimewo a pou m ka rele madanm nan pou m ka fè ti pale avè l. Anben oke, oke, tout bagay ap sòti daplon, n ap fè sa tande man. Oke pitit mwen, dakò. Oke, bye m ap sòti. Oke cheri, pran swen w nan lari a pou mwen. Dakò, depi m vini n ap regle tout bagay. Oke. Bon ti bagay kite pou mwen, ti bagay m renmen, ti bagay sou dan devan. Ok, dakò pitit mwen, manman w ap fè sa cheri. Ok chouchou. Dakò. Excelsior. Pa fòse m fè tout sa ke ou vle, lanmou deja deside. Barikad yo twouble m, santiman m ap plonje. M chita la lontan m pa wè Nadi. Bon m rele l pou m konn kote l ye. Ey madmwazèl kote w ye la? Oh m gentan chita sou pak la wi. Wi m la wi, tann dat. Enben ok m ap tann ou. Hey, bonjou. Oh, Didi, kòman w ye? Vin chita la. Oh. Oh, e pa m pa wè w menm. Sou pak la la manman mwen la, ou konnen pa gen tan. Ou konnen lakay la. Travay, lekòl. Ou konnen manman lakay la manman avèk Beatrice toujou nan kò. Vin pran w ti la. Beatrice toujou nan kò. Sa manman di nan bagay sa? Ah bon e manman m a Beatrice ki nan bagay la. Chak tan Beatrice, Beatrice, Beatrice. M kite yo lakay la pou kont yo. Men ou pa fè papa w pa de sa, l pa di anyen? Sa pa manman di nan sa. E papa m ka di yon mo de Beatrice, manman m p ap gentan kanpe pou li. Sam, don't stress about that. Se konsa l ye, kite yo. Mezanmi, mwen m panse bagay sa fini wi. Di m non pitit, e pa m pa t wè w lekòl la avan yè, sa k pase w? Oh, m vini m tèlman fatige. Lè fini answit, m pa t santi m byen tou, sa fè m pa t ale. M just tès madam nan, m di m pa prale. M pa kwè sa non Nandy. Ou menm jan w ye sa a? Ah ah. Ou konnen pitit, te pou wè m malad, jan w konnen m an penpan, te pou wè m malad. Enhen, ou si sa? Malad ou malad? Sa vle di ou pa kwè nan mwen? Non. Epi Depi m wè w sou pak la la, m gentan konnen se yon moun w ap chèche. Sa vle di se moun ou vin chache sou la? Ou pa gentan wè sa depi wè jan m parèt la la? Bon, kiyès ki pou te di w sa la ankò? Se sa w vin chache ou menm, but e pa sa m vin chache. An, ok, m ka panse w ka vin fè menm bagay avè m. Depi lè m parèt la, ou pa gentan wè sa m ap chèche la? Oh, bòn vwayaj. Lè w jwenn li wa di m. Tounen an p ap fini pitit pase mache chèche pa dòmi san soupe. Oh, bravo! Sa m ap tann la. Valè w genyen ou still bezwen toujou? Oh, ou janm konnen moun kann gen ase. Kisa? Fo mi kann mwen anba sak swiv. Ou pa janm ret an yon nèg non ou menm, sak pase? M pa konn sa k fè sa pitit, m pa konn si se yon lwa k fè sa, m pa ka di w. Ou pa konn si yon lwa k fè sa oswa e ou menm ki fè sa? Kiyès nan nou? Lage chay sou lwa. M sispèk si se yon lwa m te voye l ale deja. Se mwen m ta pral anvwaye. Domaj m pa konn sa k fè sa. Lage chay sou lwa, pa konn si swa lwa, lwa. Bon, ou toujou konnen, ou pa konnen konsa, ou pa konnen Ayisyen ye, nenpòt bagay ki rive se lwa k fè l. Ayisyen w ye. E pa Ayisyen m ye, si l rive lwa k fè l. Lwa k fè l. Dakò. M fè tout bagay pou yo rete. Ou fè tout bagay. Ou menm sa, ou gen nèg sa, ou gon lòt, ou gon lòt, ou gon lòt, kijan yo pral fè rete la ou menm? Ou panse gason t ap janm dakò? Li pa janm konnen. Sa k pou di w like sa pa konnen w a sa, sa pa konnen w a sa? Sa k pral di yo? Kòman sa k pral di yo a? Jèn gason pa konn pou pale? Yo pa gen baz? Ou mèt konnen pitit, w ap fè je w byen chèch ou di manti, moun nan ka di w lwa avè l, li make nan fon w. Oh, ok. A sa l make nan fon w. Dakò. Ou byen la. Depi lè m vin la, non yo make nan fon m. E poutèt sa ou di. Non, si yo make nan fon m, di m sa m al efase yo. E nan kè m yo ye, yo pa nan fon m. Sa vle di gason pa gen baz. Si bagay sa te nan fon pitit, pa gen moun ki t ap konn kote yo pa gen baz, yo p ap konnen. Dayè chak moun toujou di yo fè sekrè. That's it. Menm yo menm k al di nou sa fè sekrè a, se menm yo menm ki pral lage nou baz la. Junior mèt vole ponpe fòl banm nimewo madanm nan. Paske m te gen nimewo madanm nan sou telefòn mwen, telefòn mwen te deranje m pèdi nimewo a, li mèt vole ponpe fòl banm nimewo a. Paske m sispèk Junior nan vakabon, fò m konn egzakteman sa k ap pase. Pase Junior jan demakay sa yo m wè l ap banm lan la l nan vakabon. Fò m pale a madanm nan pou m konn sa k ap pase. M panse lòt semèn menn m ap fè yon, m gen pou m fè yon rive Ayiti. Bon, aktyèlman la m sou yon plas, ou konnen, tou pre de Ayiti. M ap fè ti mache. Ou konn bagay yo monchè. Yeah. Yo, m wè 2 ti grenn la menm, m ap rive sou yo. E papa, n ap repati. Pitit, piga w vin pran pozisyon la non pou vin kite Beatrice pase sou m. M p ap pran bagay sa nan men w. Men w konnen mwen m p ap pran l. Beatrice deja pase sou mwen. Bonjou, bonjou bèl medam, kòman nou ye? Nou anfòm, mesye. Tout bagay ok? Tout bagay anfòm. Men m wè nou trè bèl pou alè sa pou n chita la, sa k pase? N ap pran ti van? Ou konnen, n ap chèche. Ah, n ap chache. Ah, sa enteresan, sa n ap chache konsa? Ou pa janm konnen. Ou kapab pandan n chita la, nou jwenn chans nou. Men de bèl flè konsa pa ka chita la san ke yo pa gon gason nan mitan yo. Ou ta anvi akonpanye nou? E poukwa pa? Ou gentan wè sa m vle. Ou ka fè yon ti chita avè nou? Wi, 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 wi. Bon, yon ti chita konsa, nou youn ap aprann konn lòt. M panse ke sa trè enpòtan. Men m pa janm wè nou sou katye a. Oh, nou abite lontan wi. Men m gen kèk jou m ap rete nan zòn nan, m pa janm wè nou. Se premye fwa nou sou plas sa la? Non, ou gen dwa pa mache. Non, m mache Nou la toutan sou plas sa la, nou mwen menm, Monica ak zanmi m nan, nou konn sou la. Men chak apremidi m pase la, m pa janm wè nou. Kapab jodi a e jou pou m te kwaze avè w. Ah, men m kontan. Non pa m se Charly, e ou menm? Non pa m se Nadi, anchante Charly. Nadi, m menm wè demwazèl kote w la, li sanble pa renmen pale. Kòman w rele demwazèl? M se Monica. Monica, donk konsa w pa renmen pale Monica? Non, se konsa m ye. Ah bon, m panse w ta dwe plis ouvè, sa w panse? Non. Men nou di abityèlman gwo jodi vandredi a se la n toujou chita. La n toujou chita. Bon m pa konn si e Bondye t ba w jodi a, paske m poko janm kwaze. Ah, ou pa janm konnen, men m panse yon bèl vandredi konsa dèfwa n ta dwe. On bo gason konsa nan katye a, paske mwen depi lè m vini yon pakèt moun lèd. Ah bon, Mèsi. Di m non, Nadi, kisa w ap fè nan vi a? W ap viv a paran w oubyen sa w vle? Ah, ou konnen, depi lè m vini, m ap viv ansanm avèk matant mwen, men e paske m potko jwenn yon moun ki fè m pa t lage pye m deja. E ou menm, ou pa gen moun? Bon, ou konnen, men di m non, e ki lwazi w genyen? Ki distraksyon? Paske ou konnen m nouvo nan katye a, ki distraksyon, lwazi ki genyen nan zòn nan la? M kwè gen yon pisin m konnen m t al vizite deja ki pa lwen, men apre sa m pa. M ka mennen w nan pisin nan san pwoblèm, nou ka vin chita sou pak la la. Kote w vle m ap mennen w. Donk, m pa konnen si m ka gen nimewo telefòn ou, si sa p ap deranje w. Wi, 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 ou ka gen, ou ka gen kòdone m. Ok, ban m ba w. Bon, dat sa pitit w ap pale la, w pa janm mande sa ki enpòtan an. Next week, ou rete la, Monica, Monica. Ou pa menm konn non mwen, epi w ap bay nimewo telefòn mwen sa. Pa ba li non ou menm, pa ba li. Sa pou m fè pou li la, m pa ba li a, se yon bagay li ta pral pote mwen. Ok. Ok, donk, ou di non an se Nadi, Nadi. Nadi. Bon, sa p ap deranje w, Monica, ke m ta gen kontak ou tou? M pa konnen w non, mesye. Bon, m konnen ke w pa konnen m, men omwen nou ka toujou ret an kontak, konsa n ap aprann konn youn lòt, sa w panse? M pa kwè sa se yon bon bagay non, kidonk m ap eseye m konnen. Bon, ou ka toujou eseye, m panse ke w p ap desu. Konsa, next week, vandredi, vandredi n ap li, pa vre? Vandredi aprè midi. M pa ko konnen non. Bon, eseye aranje ansanm avèk Nadia, san pwoblèm. Donk, kòm m gon randevou la e ki pa twò lwen la, donk m ap kite nou. Donk, m espere ke vandredi pwochen, donk, o pli ta jedi aprè midi, m panse ke m ap ka rele nou, epi konsa nou ap ka aprann An felisitan, te bèl jodi a, bòn jounen. Ah, mèsi bokou, sa fè m plezi. Monica? Bòn jounen, madam. M mèt rete mè mwen menm si se konsa. Ou mèt rete mè si se konsa? Wi, m mèt rete mè. Ebyen kite doub 6 la kenbe nan men w sè m. Kenbe l la. Tout mesye a se pap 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 tankou yon moun ki t ap tann. Mwen renmen renmen jwenn pou m pa jwenn pou m pa jwe domino a. Oh, sa e pa papa m? Excelsior. Pa fòse.